Dènyèman la yo kenbe mesye sa nan dòmi. Wi. Li menm ki responsab, li rele, fè konplo sou do m. Baz m ap di w yon bagay byen. Pale avè m. Ni nan kòmantè yo, pa sèlman w jwe byen, men ou antre nan gwo dosye a an granmoun, an frekan. M pa ka vin kanpe bò kote w, ou konprann, m avèk atis la pou m pa, ou konprann. Aktyèlman la ou se yon atis YouTube, ou sou YouTube channel Atis Toma. Yeah. Fò w salye fanatik mwen yo, man. Moun Toma yo, men lòt grenn fanmi an. E sou channel YouTube ou tou, fò w di ki kote pou yo jwenn ou. Yeah. Fò w di ki kote pou yo. Bon, non pa m se Sadrack François, otomatikman ou mete Sadrack François, epi si w met DYS dèyè l, e w ap jwenn paj pa m nan. Ok, ok. Pou premye fwa m rankontre w, m kwè ke nan feyton, aprè tout eksperyans mwen fè nan sinema ayisyen an, kòman eksperyans lan ye pou ou? E premye fwa ou act? Yeah, premye fwa, ou konprann? Men, li pa sanble sa non, frè m. Thank you, bro. Oubyen.